Wè wè. Li poko tache. Oh! Li kontan, sa w gen la? Mami, m gen kado, gade. Li kontan. M gen kado. Men ni ou man, ou pa wè? Li pa tache chemiz li, men kòman chemiz li an fèt, ou pa wè? Non, ou konnen mwen m se, ou konn bagay yo. Li kontan. Oh, m gen kado. Kot kado a? Oh, wow, gade manman. Ou wè kado? M gen kado. Oh, mezanmi, manman, m gen braslè. Wè tande. Sa w gen? Ban mwen, ban mwen sa, ban mwen sa. Oh, oh, manman, m gen chèn. You crazy. Men li. Crazy. Gade je l. Hein? Men ni, men braslè m. Kot pa boubou? Pa koukou, pa Jeline. Oh, oh, e fèt. Ah, maman! Ou gen lè pa konn ki sa li ye, e fèt Jeline li ye. Alon koze. Manman, m gen bouke flè. Ou pa wè? Li panse ti piti, li panse ti piti sa sa. Li genlè pa t kontan, hein. Li panse se ti piti sa sa l pote. E pa vre? Sa di man? Ti kè l pa t kontan manmi l panse se ti piti a sèlman. E pa vre man. Li pot sa pou mwen talè a. M pa di anyen pou li panse kè m ki pa kontan. M mande l poukisa? Paske si m vini m pa pot anyen. W ap panse yon bagay. Manman di se yon amerikèn mwen ye. Hein? Si se yon amerikèn, m di non. Poukisa? M pran yon lyèn pou cheve a. Oh! Ou gon bagay nan rad ou. Sa ye la, baby? Devan, devan, yeah. Oh, yon fil. Wi. E mwen k fè cheve an te tou nwa. Cheve an te nwa, Alex t achte l mwen. Li fin gen 3 zan depi l la. M pa gade w. Epi Alex menm nan te gen jòn sa a nan bathroom nan. M pran l m joni l. Ou vini m ap fè, w ap pale tout a se kwa konsa. Sa di man? Ou te ka fè cheve a menm koulè avè w? Wi. Te ka fè cheve a menm koulè avè w. E li k fè cheve a. Li refè cheve a. Cheve a te nwa nèt. Cheve a te nwa nèt kounya m refè l m ba l koulè. Wi m wè wi sè. Wi. E mwen fè tèt mwen wi. Yè m t avèk on curly, jodi a m avèk on yon dwat konn di moun yo. Avèk kowona moun pa ka soti. E Jenny m ap tann la. M ale nan, m ap di w sa k pase. M al nan Walmart la, m al chèche bagay anivèsè. Ou tande? M al nan Walmart la, m al chèche bagay anivèsè. Moun! Sa ya tout kote ou konnen ou pase, lining ou pa kapab di. Ou konnen Mother's Day manman, ou konnen fèt manman bò M wè moun y ap achte depi kounye a, m di mezanmi, si m al tann Se dimanch m al fè bagay sa, m pa jwenn m genlè m p ap ka tcheke. M tou pwofite pran bagay Mother's Day. Men ni. Se sa k fè nou wè Mother's Day. Wè, wè, wè. Pou m te wè sa l ap di. Kisa m te di? Sa m te di? Sa m te di? Sa m te di? Wi, l achte li kite l nan machin nan deyò a. Mwen te avèk ti flè pi piti a. Pou l pa t konprann. Li genlè fè pòt la sou mwen san m pa konnen. Poukisa Alan pa di m sa? Si m te konn m te kouri al gade. Alan nan se pa t bagay li te di. Lè a m te nan telefòn. M te nan telefòn. M tou pwofite achte bagay Mother's Day. Pase jodi vandredi men se samdi. I mean se dimanch Mother's Day la ye. M pa ka jwenn anyen anivèsè. M pa ka jwenn anyen anivèsè. M pale fransè tou wi. M pa jwenn anyen anivèsè. Kounye a m pwofite. M di mezanmi, bon m tou pran bagay Mother's Day. M tou pran. O sa k bèl la w pa tande. M te gentan pase kay manman m pot pa l la pou li. M gentan pase kay manman m pot pa l la men m pa t ka di Sara sa pou l pa t konprann ke m pote yon bagay pou li tou. Ou konprann mwen? Enben, e konsa l ye. Nou wè jan Sara sipriz. Ou wè ti kado m pote pou li. Ou konprann? Happy Mother's Day epi Happy Anniversary Day. Mwen menm a Sara jodi a fè nou 2 zan depi nou marye. Sara ap prepare talè. Nou pral fè yon lòt videyo pou nou montre nou Jeline, tout bagay sa yo. Se te yon plezi. M ale.